Gade eta vil la. Si vil la sal, si vil la sal, mwen menm kisa m ye tou? M pi sal tou wi. Paske m se yon andikap, m pa gen pye. M pa ka kouri. M pa ka manje. Nou ka travay, nou gen metye. Nou pa jwenn travay. Ok, kisa revandikasyon yo ye, rapidman? Revandikasyon dirèk, gade, se kisa fè avèk nou menm, andikap yo? Kisa fè avèk nou menm, kokobe yo? Kisa fè avèk moun ki enfim yo? Kisa fè avèk moun ki nan lari yo? Nou mande, nou mande pou nou gen jwenn ankadreman. Nou mande asistans sosyal vizib. Nou pa bezwen 10 goud pou moun ap fè nou kado 10 goud. Tankou pou m ta pale pou yon moun. Men jan n ye la, m ap pale pou nou tout. Andikap, kiyès ki reprezante nou? Gen CPT, mwen m wè se CPT. Sa yo fè pou moun andikap yo? Gade chèz an nou, gade beki a Kobi. Yo rele m Djamanno, yo rele misye Kobi. Se frè nou ye. Èske n ka ap rele aba viv? Fò m bay dirèk. Revandikasyon an nou bezwen se li nou pale trè jis. Jodi a nou remèsye laprès. E nou remèsye tout moun okap ayisyen. M fè yon pakèt foutbòl andikape, men jounen jodi a nou pa benefisye anyen. Se moun ki t ap finanse nou jounen jodi a, moun sa yo kite peyi a, gang anvayi peyi a. Men si gen yon CPT, m panse la gen yon sekirite piblik sosyal. Men jodi a nou pa jwenn sekirite piblik sosyal la. Nou mande nou menm fò nou gen yon lopital gratis. Nou mande nou menm fò nou gen chèk leta nou tou. E nou mande nou gen madanm nou, pitit nou, nou pa ka mande nan lari a. Jodi a mandyasite a pa bon nan lari a. E nou menm nou pa ka al dòmi lakay vwazinay. Paske gen òganizasyon ONG pou sa, pou fè kay pou moun ki gen enkapasite ekonomik sosyal. Men jodi a nan kisa nou pran la? Polisye, polisyè yo, nou remèsye nou tou. Pa le fè ke pafwa nou nan lari tou, yo pwoteje nou, yo travèse nou lari a. Men pafwa tou gen polisye tou ki gen polisyè tou ki neglije avèk moun andikape yo. Nou mande klas sosyete sivil la, klas sosyete defavorize a, nou mande tout klas prive a tou pou ede nou avèk tout sa yo nou bezwen asistans ekonomik, piblik, sosyal. Banm di yon bagay pou nou ka fini. E ou konnen yo pa konn separe, Ayisyen pa konn separe menm menm menm, yo pa konn bay. Tankou sak genyen deja, se yo menm. Men si gen yon bagay ki tonbe pou moun enfim yo, avèg yo, andikape yo, kokobe yo, se yo k an priyorite epi yo bay. Nou pa kab gade moun sou apaz pou n ap fè politik avèk moun andikap. Sa nou ye nan men andikap? Sosyete sivil la, sektè prive a, jwèt pou nou. Jwèt pou nou. Mèsi laprès. Mèsi frè m yo. Mèsi. Bòn fèt Notre Dame. Bòn fèt lapolis. Bòn fèt moun Okap.